Bravo. Yè pou sa m fè w nan domino a. Ou tounen ankò. Ak, vyèj ou ap remèt. M panse w pa t ap tounen ankò. Ou konn se pase al nan foul m jwe. Ok. N ale, ou mèt jwe. Ou pa gen. N ale kreten. Ou k ap jwe menn. Bout sa mwen ba ou. Men! Ann jwe, ann jwe, ann jwe. Ay! M pral pase w. Ou jwe twò lan. Beli, ou gen sa, kreten. Ou pase m vre. Oh, w ap pase tout. Sa k pase domino sa la? Ou pa konn jwe. Jodi a genlè pa pou mwen. Sèl jodi a m ap bat ou. Bon tout a voye mwen k ap kraze w. Ale. Jodi a bèl jou pa m. Jodi a genlè jou pa w vre. Vamos! Men mwen yon kach m pa ka jwenn bò isi a. Anba la m rive m vin yon kach. Kòb m ap pran yo di m konsa ke yo pa gen kantite kòb sa. Mwen menm yon kach m pa ka jwenn. Shit man. Ke m bezwen pran lajan sa? Wè la, ou pral pran valè ti pas nan men m. M pase kreten. A tout bout sa ou ka genyen. M pa bezwen konnen. Ou gen nenpòt 20 bout nan men w. Ou pase ankò. Ale ou mèt al jwe. Ou pa gen zo sa nan men w. Jwe. Ou poko fin pran pas non. Ale. Salut mesye. Oh, anfòm wi. Poze. Mesye, yon enfòmasyon m ap mande nou. E nou pa konn kote bò isi a gen moncash? Nou pa konn kote bò isi a gen moncash mesye? Se pa anwo w soti? Wi. Ou pa jwenn yon biwo moncash anlè a la menm? Ah, mwen antre ladan l. Kantite kòb m ap fè rete a, yo di m ke yo pa genyen. Wi men, yon ti biwo mizè, ti biwo anwo a ye menm. Monchè, w ap desann anba la. W ap fè nan koub la. W ap fè yon ti desann pi ba. Lè w rive w ap jwenn biwo a, w ap tou wè li make. Tou di nèg la e kot Jak la, lè l rive l mande pou Jak. Si nèg la te konn Jak monchè l pa t ap mande non monchè. Wi men. W ap fè, ou wè kote m di w la w ap fè a, w ap fè nan koub la la epi w ap fè yon ti desann, w ap wè biwo a. W ap wè l tou make l, ou konn li monchè. Men pa gen pwoblèm non mesye. Mèsi wi. E pa gen pwoblèm frè m. Mèsi mesye. Mèsi wi men. Yo pa gen danje, pa gen danje. Ebyen ok. M t ap gentan gen yon papa. Bon mwen k ap gen yon domino di m t ap gentan genyen, m fè bout mwen Bout la vire. Li vire, 3 as. Vin avè l. Jwe 3 as monchè. Ah monchè, bon bout la vire. Ki bagay koken w ap fè konsa menm? M pa nan grimas avè w tande papa, bon bout la vire. Jwe bout la frè m. Toujou sou koken menm, gade yon nèg mesye. Bon bout vire nan men w m t al wè l. E bout, rete. Ou pa gen 6. Ou pa gen 6. Ann ale. Gade mwen si w gen sa nan men w. E 4. Ou pa pase? Mwen gen pil domino la. Tout kou, tout kou w ap genyen. Mwen k ap ba w genyen. On domino, on domino ta pral fè? Mwen k ap ba w genyen. Tout bout sa yo nan men w la, w ap fè domino, kreten, ann ale. Talè m pa pase w. Pase m non. Jwe. Domino a makawon nan men m la wi men. M ap bay zo sa pito. M pa bay kreten sa gen. Kreten ou banm tonbe wap tonbe kreten tonbe. Gade yon kou mesye. Ou pa konn jwe monchè met men w atè. Twòp domino k nan menm wi men. Monchè. Twòp domino k nan menm. Se pou klè moun te jwe li oubyen pwazon. Mwen lè mwen ap jwe pou pwazon nan lanmè frè m. Lè m te konn ap jwe domino m te fè deja. Kreten. M pral montre w. Ou panse chak jou e dimanch? Yo kenbe m. Yo. Pale. Monchè. Wi, wi. Analiz mwen fè. Ou wè patnè k sot pase a la menn? Wi. Patnè k mande nou enfòmasyon an? Yeah, egzakteman frè m. Monchè, sa w konnen k moute nan tèt mwen la menn? Kisa l ye? Pale avè m menn, si w gon bagay menn. Di m li. Menn, depi sou lè misye wè misye pa sanble ak yon nèg k ap viv nan, bon m pa di nan kapital la. Tande m. Paske si yon nèg t ap viv nan kapital la, se pa nou misye t ap vini mande enfòmasyon pou biwo Moncash. Jamè monchè. Te kwè nèg la ta pral nan biwo l, l al regle sa l pral regle a monchè. Monchè, nou razè. Nou p ap fè anyen. Chak maten, chak aprèmidi, se la n ap jwe domino menm. La n toujou distrè nou. Monchè, bon, m te ka itilize yon plan pran kòb la sou misye lè misye sot pran l. Kanmenm se la misye ap pase pou l retounen pou l ale. Paske se la l te sòti. Ou di yon gwo bagay la wi menn. Nou gen razè a nan bouda nou vre, men, jan w di m nan la, li ka difisil wi, men, m pa wè ki plan n pral pase la, si misye ta gen kòb sa nan men l pou n ta pran l non. Monchè, li pa ka ban nou sa tande. Paske, bon, m panse pi m ka tou jwenn zam, paske misye konn ap vire a nèg ki gen zam. Sa w di? Misye ka ban nou l vre, men kote w pral wè nèg la tou? Monchè, pi m ap vin nan domino a, monchè, ou konn chak jou nèg la nan domino a. Bon, depi yè nèg la pa janm vini. Ah, monchè, nèg la. Mesye, nou la, n ap jwe, mesye, epi m la, mesye, nou kite m. Bon, de ou nan pale la, eh, men. Nan non nou ye la, eh, men. Ah, mesye, ann fè konsa. Ah, ou konnen, men, nou la, nèg poze, n ap jwe ti domino la. N ap pale nan non. M lakay la, m p ap fè anyen, mesye. Ah, sa n ap fè konsa, mesye? Bon, yè n pa t wè w, yè m ap pilonnen piti a, m pa t janm wè w. Yo, Kenby. Ann tou di piman bagay la non, men. Di misye sa tou. Sa l ye la, mesye? N ap pale sou do m la, mesye. N ap pale sou do m, monchè. Ann fè krape domino a. Ann fè krape domino a, mesye, pito sa m ap di la. Ah, mesye, ann jwe, mesye. Ah, èske w konn kisa m pral di w, men? Monchè, on plan nou gen la, frè m. Ki plan li la, menm? Monchè, ou konnen nèg pa gen anyen nèg ap fè, men. Ah, wi, sa li ye. E nou gon misyon, men misyon sa se ou k ap ka ban nou l paske m konnen se ou ki toujou gen zam men. Se sa l ye, se patnè, misye genlè pa nèg, misye pa nèg nan zòn nan men. Misye genlè pral retire yon gwo kòb nan moncash. Nan moncash? Enhen. Kounye a misye se nou misye pase li mande nou enfòmasyon kote l ap jwenn yon bon biwo, li ka jwenn yon bon kantite kòb. Nou gentan bay misye enfòmasyon kote l ap jwenn biwo a. Monchè, tande. Nan ki biwo nou di misye? Tande, tande, monchè, kite m fin pale w. Misye gen, m gen enpresyon se la misye ap retounen ankò paske se la misye te sòti. Monchè, m konnen se ou ki ka jwenn yon zam pou al pran kòb la nan men misye, men kòman w ap ka jere sa pou nou, frè m, pou nou ka pran kòb la? Ah, tèt frèt, monchè, depi w gentan di m sa, monchè, m ap byen apre. Oh! Ah, monchè, sa vle di w tou mache a materyèl, men. M janm pou kò m menm. Ah! Yo, pa janm pa mache a bagay sa menm, monchè. E san pite m rele l wi, frè m. Kèt! Mwen se yon konsa pou mwen. Kwaze, enben. Ou pa pè men. N ap fè fas kare. Kòm ou di san piti la. Bat pou jere tout bagay byen, bat pou fè kòb la sou nèg la apa. Pa gen bagay diskisyon Mike. Epi m di w sa, si kòb la fèt, 50 50, pa nan si. Poukisa tout bri sa mesye oh. E bon bagay n ap jere. Bon nou mete m sou kou sou yon bagay mesye epi n ap fè tout bri sa. Epi, la misye k ap vin anba la menm. Men misye. Men misye wi men. Ale, lage papa. Jere ba yo frè m. Ok men. Pa gen pwoblèm monchè, m ap jere sa. Oh oh, gad bon sou ti mawozo a. Bon kaka, San Pitye pa janm fè kou rate non. Wi alo manman. Wi, e wi e li menm, e kòb la m sot dèyè nan moncash la wi. Mèsi anpil, mèsi anpil. Wi, m pral jere bagay lekòl la, apre sa, wi, m ap achte manje, m ap fè tout bagay. Ou konnen nou pa t gen anyen lakay la. Si w pa gen si w pa t voye ti kòb sa ba nou, an sa nou t ap fè? Ebyen oke. Mwen jis rele w pou m ka fè w konnen m gentan jwenn li. E pa gen pwoblèm. Wi, m panse depi m rive m pral fè sa. Mèsi manmi. Ya. Konnen madanm nan pa konn sa l fè pou mwen la. Ti kòb sa l voye ba nou la, gwo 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 bagay li fè. Dat mwen misye ap vin la menm, li kanpe nan pale nan telefòn menm. Bay bon sou ti mawozo sa monchè oh. Byen rapid monchè. Sa l te ye la? Anfòm wi baz. Yo m pale w baz. Yo, 50 goud m bezwen nan men w la wi menn. Tou m pa gon goud la non menn. Kèt mesye, jan m bezwen 50 goud la menn. E, ban m di w, èske m pa t gen yon 100 goud la, menm si ladan m ta ba w 50 goud? Yo, baz, genlè 100 goud la tonbe wi. Li genlè pèdi wi baz. Sorry. Yo, vin ba nou men. Sa k nan anvlòp sa la la? Silteplè, fè pou janm mwen non, silteplè. Pa pran non, pa pran non. E telefòn sa k mwen k sou ou a? Yo, deplase la menm. Silteplè, pa fè sa. Silteplè, fè sa. Mesye! Mesye! Sa k pase menm? Sa k pase menm? Sa misye gen la menm? Mesye! Sa k pase? Pale, pale non menn, pale. Gason ye menn, sa misye gen la kriye konsa? E misye ki te mande nou enfòmasyon menm. Mwen ke se misye menm. Mesye, kòb yo mwen mal peye kay, kòb machin, bon ti sè ap viv avè m mesye. Vòlè kwaze yo pran kòb la nan men m mesye. Yo, yo pran kòb la sou ou menm. Se pa gon goud non mesye, menm pou m menm peye machin pou m ale kote m prale a non mesye. Monchè menn. Sa w konnen m rele nou la pou n ka fè m kado de, fè m kado minit pou m ka rele manman m pou m ka di sa k pase a. Bagay la dwòl vre. Ban m ba misye minit lan. Bay misye minit lan. Yo. Pou kite vòlè pran kòb nan men w menn. Ah monchè ou raz tou menn. Pa mwen mesye, ou wè kòman peyi a ye, pa mwen, vòlè pa make nan vizaj moun mesye. Ah ebyen bon monchè menn rele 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 moun. Degaje w rele moun yo. Yo pran kòb la nan men misye menn. Gade yon peyi tou menn. Nèg la sot dèyè ti kòb la menn. Sèlman li menm li genyen menn. Shit menn. Bon. Alo manmi. Ou wè talè lè m fin pale avè w la. Vòlè kwaze m yo pran tout kòb la wi. Ti mwen wap di yo vit, yo ba w yon minit ou la wap di. Sa vle se yon minit mande yo moun la, menm telefòn mwen yo pran sou mwen. Wap bay pil dyalòg nan bagay la, yo ba w yon minit wap ou la wap pale anpil bagay menn. Pa konn sa m pral fè, pa konn sa m pral fè, fò m peye kay la ou konnen. Epitou m pat menm gentan achte manje met nan kay la menm. Mwen telefòn nan men misye bro, bon minit tou bro, ou pa pèdi kòb la nèt menn. Misye genlè ap kriye tou menn. Li pa ka pa kriye vre menn men. Mesye fò n konprann mwen mesye, mèsi anpil wi mesye. Fò n konprann mwen mesye. Pa gen pwoblèm, m konprann ou wi menn. Monchè men eben rezi yo menn pito. Menm se 50 goud pou m ka peye machin nan, fè m kado non mesye. M pap ka fè w kado non frè m, m gen 50 goud la frè m, pou m al achte ti pen li ye papa m pap ka ba w li. Mesye, m esplike nou sa k pase m la mesye. M konprann men pa pito. Sa k pase m pap peye kay mesye. Jere m 50 goud la non mesye. Pito se yo te tire w li pran kòb la, si w pa t gen kòb la yo te ka tire w menn. Bagay yo pa bon pou nou menm tou non men. Monchè, m gen 50 goud la m pap ka ba ou l frè. Bagay yo pa bon pou nou menm tou non. M pap ka ba ou l, men li, men, ou wè men, men li, m te ka, m te ka, m te ka, men m te ka ba w li vre, men sèl li m gen, m ah monchè m pa ka ba w li vre, sa vle di m ba w 50 goud la, e mwen menm. Mesye pa moun bò isi a mesye. Ki bò ou prale? Ou pral Belè la? Se bon. Yo, kòm wè kriye men m ap ba ou l. Men vrèman. Epi zòn sa pa gen vòlè. M pa kwè nan sa w ap di a non men. Zòn sa pa gen vòlè men frè. Premye fwa m tande yon zak konsa nan zòn nan vre tou. Wi men, a monchè. Ann lage papa. Eben, jere mari w menn. Ja desann w ap desann? Ok mesye. Ou fè m pèdi wout mwen papa. Shit. Konbyen kòb ki nan sa la? Epi misye ap fè tout kaka sa mesye. Tou pat gen telefòn. Shit. Mesye, jan m te razè la menn. Lè nèg yo ap vin pale yo, nou pral separe kòb. Kòb pa nèg yo vin nan bagay sa. Yon bagay mesye. Oh oh. Ou ta konnen. Mesye. Yo, Kolo, tout bagay fèt wi. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Monchè. Yo, sa gade non men, sa m kwaze a misye frè, misye ap kriye bagay. Ap kriye? Oh. Misye kriye men. Se mwen k bay misye 50 goud pou l peye machin pou l al lakay li, mwen m bay li. Misye mande m nimewo pou, mini telefòn pou l rele manman l men. M bay l 50 goud la akoz m gentan konnen m pral gen kòb, m bay li. Non misye te di li pa gen kòb, li pa gen kòb. Li te di li pa gen kòb wi. M bay misye 50 goud la, m gentan konnen nou pral gen kòb monchè. Bon, l pa gen kòb pou l peye machin. E a pye l ta pral lakay li. A bon, byen jere misye ye la. A pye misye ta pral lakay li, frè. Enben, ok, mesye. Bon, m byen kontan, mesye, paske m pa t gen anyen nan men m la. M gen anpil bagay. Kounya la, kounya la, tout bagay ok. Pran pou an, pran pou an, ban nou wè, ban nou wè, tout bagay ok, men enben, m p ap ka rete non, mesye. Talè, talè, ou p ap ka rete. Kisa misye ap di la? Oh, bon, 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 nou jere yon misyon, ou di ou p ap ka rete, men. Bon, m al redi m fè yon bagay, ki bagay, sa nou ye la? Misye konn anyen, e nou k mete w sou kou, wi. Bon, w pa t konn anyen, monchè, w ap di bagay. Sa misye ap fè la menm? Talè, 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 ban m fè yon gade nou menm. Sa w pral gade a? Sa misye ap fè la menm? Mesye, pa bliye mwen gen sa. Ou gen sa, sa ou gen sa, m konnen ou gen sa, men sa sa fè menm. E pa t konsa n te pale, papa, w ap di wi, ou gen sa. Sa k pase la, mesye? A monchè, men jere bagay la jan w ap jere la menm. Men respè nou, mesye. Ba misye ban m respè. Kòman sa, men? A pa ban m respè, monchè. Ou pa pale si w pa ban nou kòb la la, monchè. Yo, jan w vle l la, m ap ba ou, tande. Oh, kòman.